Asap, ki laj ou genyen? Jodi a, m gen 19 an. 19 an. Wi, pandan m sou plato a la, anivèsè m la. Pandan w sou plato a la. Wi, sa Oh! byen crazy. Byen crazy, se yon bagay m ta di, Happy birthday to you! Asap! Kijan l ye? Se Happy B-day, paske blood nou ye. Oh, Happy B! Wi. Happy B-day! Yeah. Pa gen pwoblèm. Happy blood day. Kato, ki laj ou genyen? 23 ans. 23 ans. 4 7? Yeah, 27 ans. 27 ans. Donk ou pi gran ke nèg yo. Yeah. Ok. Mesye, a ki, avèk kiyès te vin avèk lide e pou nou chante, e chante, nou p ap chante rap nou menm, tout moun konn sa. Nou se trap, se sa? Yeah, trap. Donk, kiyès ki vin avèk lide a? So, ide a, e mwen ki vin a ide a. Ide a, se tankou trap la fè pati de hip hop la, se tankou yon nouvo stil ki antre nan rap la. Ok. Sa di lè w wè hip hop, ou wè anpil bagay, ou wè R&B, ou wè trap tou. Sa di se yon mouvman ki fèk vini li ye. Ok. Men m te wè si m itilize l Ayiti l ap bon. Paske trap la fèt avè lajenès tou. Ok. Ay mezi moun k ap fè trap mizik, pi fò se jèn yo ye. Ok. Wè sa m di w? Se yon bèl ide li ye. Wi, wi, se yon bèl ide paske nou, e nou k premye fè l epi l mache. Yeah. Donk se yon bèl ide. E men lè m ap fèk start show a, m di, men moun fou yo, men gen moun ki di non, nou se vrè fou yo. Èske nou aksepte nou fou vre a sa? Yeah, mwen twò bon fou. Ou pa konnen men m gen papye medikal menm. Ou gen papye medikal pou w fou? Yeah, nou fou. Bagay serye? Wè. E ou menm e? Bon, bon jan fou. Mwen menm, Crazy. M jwenn preskripsyon m vle, m al dèyè konprime moun fou m pran. Bon fou yo. Men ou pa gen papye medikal ke w fou. Ah, men m t ale avan, yeah. Wi. M poko fè pa m nan, m poko fè pa m nan non, se fò m fè pa m nan demen. Alèz, Xanax, Mali, pwofesè. Ah, mesye, nèg yo pote vibe, sof ke mesye fò n pale pi fò pou pèp la ka tande nou, paske sa n ap di la yo, e nèg k ap swiv nou yo, jenès la, anfèt, moun ki renmen mizik yo, e y ap anvi tande sa n ap di. Ok. Ban m kouri vit e kòmanse avèk Asap pou m di, Asap, e ou menm se yon depòte familyal, se sa? Ou t ap viv aletranje?